vin isi a. Ou menm mama, avè w m ap pale wi. Ou fè kòmsi w pa tande a. Gade koze mesye. Bon sista, menm yon ti dòmi moun pa ka fè bò isit la. Konbyen fwa m di w poko kouche sou kabann mari m ak chanm mwen an, m di w atè pou kouche lè w bezwen dòmi. Oh oh, e pa sè m ou ye? Ki bagay sè sa w ap pale m nan, m di w atè pou kouche ok, epi tou ki travay ou fè deja? M fè tout travay yo deja, m ka fon ti dòmi tou. Ou lave veso? Wi. M fè tout travay deja. Epi tou sè m ou ye, si m fon ti kouche sou kabann nan, sa pa yon pwoblèm. M pa nan bagay sè cheri ok, lè mari m t ap pran m pa t konn avè ou menm. Manman nou te soti. Ki bagay w ap pale m la? Fò w ka kalme w sista. Lè w gen mari ki achte kabann ba ou a kouche atè pou kouche avan tande. Se atè a Oh oh sista. Atè a pou kouche pa kouche sou kabann nan ok. Èske se pa sè m ou ye, poukisa m oblije kouche atè la? De ki lakyèl ou se sè m? Ou son fi m son fi ou ka gon nèg tou wi sa w panse. Bon timoun m ye wap mete m nan nèg mezanmi sis e pa se pa ou menm m genyen. Timoun ou ye? Wi. Alèz ou twò alèz ok. Kòmanse fè m ba w la. Al fè travay yo deyò a. Manzè di m fè travay m bay deyò a m pa wè anyen manzè fè. Chyet men manzè kòmanse fè m cho nan kay isit wi. Franchman m kòmanse pa ka sipòte bagay sa nan kay la. An mwen kisa m ta fè. Ok. M pral rele mari m la, m ap tou di l konsa, m ap mete manzè deyò. M pa konn jan l pran li pou e sa m ap fè pou li oubyen m ap tann li vini. M pa gen lechwa. M repoze m la m tann li vini. Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè, ou ka fè m kado ti dola depi yè m nan lari m pa manje anyen. M pa genyen non madam. M te gon kòb nan men m la, m fenk sot achte yon bagay ansanm avè l la. Sa fè m byen fè m mal wi, paske m pa jwenn anyen pou m ba ou. Yon lòt fwa cheri. Ti cheri, ban m mande w yon bagay, silvouplè. Ou di m konsa ou fè 3 jou depi ou pa janm manje. Sa k fè sa? Kot fanmi ou? Ou pa gen moun menm? Se yon long istwa. Ou ka esplike m? Si m ta pral esplike w, m ka pran tout jounen an. Paske se kay yon matant mwen m te ye, ki mete m deyò. Sof ke li te gen yon seri de bagay k ap pèdi nan kay la. Li di mwen m k ap retire yo. Pandansetan, li pa menm. Lè sa l tou voye rad mwen deyò. Men depi m piti, se kay matant lan m leve, m pa konn manman m, m pa konn papa m. Se aprè y ap di m manman m mouri, papa m mouri. Depi aprè m nan lari, m pa chanje rad, m pa manje, m pa dòmi. Oh ti cheri, sa w ap di m konsa? Ebyen, si m pran w m al avè w lakay mwen, w ay fè yon 2 semèn, èske w pral avè m? Wi, m t ap kontan. E vre? Ebyen m pral avè w, w ay fè yon 2 semèn avè m lakay la. Apre sa, w a chache pou jwenn yon ti travay pou w ay travay, pou w ka jwenn yon moun ede w pou w ka soti. Mèsi anpil, manman. Ban m sere l pou mwen. Ya m pa jwenn li. Ban m tann li vini. Oh, bonsoir chérie. Kòman w ye? Mwen la wi. Kòman w ye? M wè w fache, sa k pase? Ou fè m pè wi. Chita non, m pa dakò. An pasan m rele w m pa jwenn ou. Sa k pase? Oh, telefòn mwen te disponib wi, sa k pase non? Wi cheri, m vle pale avè w de mama. Wi, paske mama fè m yon pil bagay m pa renmen cheri. Pou m byen di w talè a m sòti, lè m vin la m jwenn li kouche. Mama pa fè anyen. Lè m fini, m di l. Li ka fatige tou, li ka fatige. Kisa l fè? Kisa l fè l fatige a? Imajine w, li pa lave veso, li pa fè anyen. Sèl sa m ap fè, antre a ti gason nan kay la. Kisa w di? San li pa menm mande m pèmisyon. Sa w wè m di w la? Antre a ti gason, li pa menm mande m pèmisyon antanke yon grand sè. M pran, e sa k fè m te bezwen m esplike w sa. Ou konn sa w ap fè avè l. Si w ap mete l deyò oubyen mwen menm pou. Non, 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 mete deyò pa ladan. Kòman? Non. Ebyen mwen m ap sòti. Dabò, timoun nan pa gen manman, li pa gen papa. Se nou k manman l, se nou k papa l. Li pa konn sa, cheri. Si l te konn sa, li t ap fè tout sa k posib pou l te viv byen. Men fò nou repanse bagay, nou pa ka kouri mete l deyò, paske lè w mete l deyò a, se ou l ap pale mal plis wi. L ap pale m mal? Ou konn sa, konn sa de sò, ti sò li ye. Mama gen aj, li ka fè yon menaj. Li ka gen aj, li ka gen laj, li gen lespri timoun toujou. Non, non, mama pa ka nan timoun toujou. E kot mama menm? E desizyon, m pa wè l, m t ap pale ansanm avè l la. Ou t ap joure avè l genlè, ou t ap joure avè l, lè ou ba l kou genlè tou. Ebyen, ou ka konn si w pa plase avè l sou mwen la? Non, non, pa fè sa cheri, pa fè sa. Non, ou pa ka, oh, w ap defann mama mwen menm ki sèl ou panse m te ka fè manti sou li? Sa pa ladan. Non, m vrèman pa renmen l. Epi sa w wè m di w la e li k ap pase, ok? Non, men ok. Desizyon m nan k ap pase. M pa gen pwoblèm avè w non. M ap pale avè l, si l kontinye fè l, nou menm n a konn kisa n ap fè pou li. Afè deyò kounya la l ap bon pou li. M ap pale avè l avan. L ap deyò, ok, l ap deyò. W ap tande m wi? L ap deyò oubyen mwen menm m deyò. M gen dwa tande w, gen dwa pou w tande m tou cheri. Dakò? Sa w wè m di w la li k ap pase. Epi m fini a sa m di a, ok? Non cheri, pa fache. Swa w pran l oubyen w pa pran l. Mwen menm m sòti. Wa ou menm, wa ou menm ki konnen, wa panse epi wa di m sa n ap fè. Woy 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 woy. Pwoblèm wi. E kot mama? Chérie, bonswa. Bonswa. Chérie, se yon ti dam m jwenn nan lari a, li di m konsa matant li mete l deyò, li gen konbyen jou nan lari a. Kounye a m pran l m vin ansanm avè l la pou l fè yon semèn ansanm avè m. Apre sa, l a sòti, li chache jwenn ti travay pou li ka sòti. M pa konn si w ap dakò, m vin avè l, m ap esplike w sa m wè. Kisa w ka di nan sa? Cheri, ou di m ke ou jwenn demwazèl la nan lari ke matant li mete l deyò, ou pran l pou vin abite avè w isit lan. Wi, cheri. Bon, yon moun ou rankontre nan lari, ou pa rekonèt fanmi moun nan, ou senpleman jwenn moun nan nan lari, ou pran l pou vin viv la, pa vre? Non cheri, e pa konsa. Ou konnen ou gen fanmiy tou. Ou ka jwenn moun nan lari a, ou pran l ou ede l. Men e pa paske l ap vin fè anpil tan la. M vin avè l senpleman l ka fè yon semèn ansanm avè nou la. Ou pa bezwen gade sou sa paske ou gen fanmiy tou cheri. Waw men cheri banm diw byen peyi a tèlman pyeje kounya gen de pyèj ou pa mete kòw ladann paske tan pa bon. Sof ke fòw te konn fanmiy moun nan, ou te konn kiyès moun moun nan ye. Nou pa tap gen pwoblèm paske nou gen lontan nou bezwen moun ki ta pou viv avè nou nan kay la. Nou de sèl kap viv nan kay la, nou pa gen moun avè nou. Men cheri nou pap ka prann konsa vin viv la san ke nou pa gen yon moun ke nou rekonèt, e si demen se li nou tonbe nan pwoblèm, kòman sa pral ye pou nou? Wi, ofisye, sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen menm? Bon men ou derefize chita lakay ou men. E pa kesyon de chita non men. Ah monchè, e pa sa men, e pa sa men. Ou konnen m ta fè men, m prèske pa gentan tou men ou konnen koze k ap fèt men. W ap mache nan mouda yon bann zorat nan lari a. Pa zorat kòman. M te wè w men. Kilè w te wè m nan? Kòman w te wè m? Bon m di w te wè mwen. Se papa m a way pote plent ou. Pase ou pa ka mache nan mouda yon bann vye zorat nan lari a men. Bon, bon m chita m pale avè w. Ah monchè. Bon m chita m pale avè w. Kòman zorat la? An palan de zorat. Konnen mwen, konnen mwen m son bon matcho mwen. Konnen m pa moun pou frekante bagay ti bagay gagay bagay yon ti bagay zorat. Sa yo fanm yo ye? Bon m di w, kòman ou pran, kòman ou pran zorat? Kòman ou pran zorat? Kisa bon m di w. Bon, bon, bon m vire pale avè w. Tankou fanm sa yo mwen w ap vire avè yo la, fanm yo ye menm? Sa vle di sa m Ou pa mache menm. Sa vle di bèl fanm, gran tay epi. Bon m di w, m pa pran fanm selon de fizik sèlman, m pran fanm, m pran ni bote fizik epi ni bote moral la tou. So m gen bèl fanm epi, epi Bote moral, bon kalite epi moun save tou. Mwen m pa menm jan avè w k ap mache chache bann Bèl fanm, bèl fanm. Fanm yo pa lèd. Bèl fanm. Fanm yo pa lèd. Sa bèl fanm yo ye? Yo fanm yo pa lèd. Bèl fanm sa yo ye? Bon m ap bon m ap pwouve w, bon m ap pwouve w. M ap pwouve w. Ah ou konnen m pa konn pale aloral sèlman. Ah chérie, pa gade sou sa, ou konnen, ou konnen ou jwenn moun nan, ou pa, menm ke m pa konn fanmiy li, sa pa anyen, li pa fè anpil tan nan kay la. Nap swiv li toujou, pou nou wè kòman sa ap ye, nou pap kite l fè anpil tan chérie. Kot sa ou pa ka konprann nan? Chérie m ka konprann se vre, men ou konnen nan peyi sa fè byen se frèt. E si demen se vre son kout frèt nou pran? Wi men. Yeah, m pral baw, vini, vini m baw prèv, vini, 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 vini m baw prèv, vini. Ah vini mèt la, vini. Banm di w yon ti bagay men. Pa gen, pa gen kesyon de afè pale wap pale avè m la. M pa konn pale nan bouch sèlman, so vini, epi map baw prèv, vini. Vini, m pral moutre w. Ou bat bouda w twòp monchè. Map moutre w. Ah gen, mwen, wè mwen m konnen m pa konn pale anpil. Nèg prèv la. Men yo, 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 non, Sa non, pa sa, non, pa sa, banm di w yon ti bagay, banm di w yon ti bagay. Banm prèv pa w tou. W ap ban m yon prèv. Anvan w pale, w ap ban m yon prèv. Alèz, wi. Genlè w pa wè. Ou pran m pou egare, ou pa wè sa yo foto Facebook ye? Foto Facebook. Bon men yo tou nan lis Facebook. Ou pran m pou yon rapè, yon fake. Yon fake. Poze w konnen w abitye avè m trè lontan. Poze w monchè, poze w. Men moutre m, moutre m pa w. Mwen m avil ou la, moutre m pa w. Ah sa bat bouda w pou granmesi, moutre m pa w. Ou konnen mwen e nou k ap fè koze. E sa? E sa? E sa? Sa, ou te renmen a sa? A e sa ou te renmen avè l? A e fanm mwen, frè m. Fanm ou? Wi. Poukisa w pran mi? Kwè ke ou son koyo. Admèt. Koyo? Se koyo w ap mache fè nan mouda medam. Jide n ap janm koyo? E koyo w ap mache fè nan mouda medam yo? Koyo? Ou te fò pran ray. Nan kay sa la pou sou kite kay la. Ban m di w bagay. Dayè pou prèv m sot moutre w la epi w toujou met sa nan tèt ou toujou. W ap pran foto sou Facebook. Ou pran m pou fake. Poze, poze. M ap vin di w. M ap vin di w. Bèl jèn jan. Ok papa. E ou menm demwazèl, pale m de ou cheri. Ou se moun ki kote? Moun Okap. Moun Okap. Ou pa gen frè, sè? Non, depi m te piti, se konsa avè matant mwen m leve. M pa konn manman m, m pa konn papa. Sof ke yo di m. Depi w tou piti ou leve a matant ou. Ou pa konn manman w, ou pa konn papa w. Non. Ki pwoblèm ki pase ou menm a matant ou kounye a ou nan lari? Sof ke li gon seri de bagay nan kay la ki konn ap pèdi, li di se mwen menm, men se pa mwen menm ditou. Aprè sa, li tou voye rad mwen deyò. Li maye kote l mare. Kounya la, madanm nan jwenn ou nan lari a li pran w. Wi, li pran m sa pou m fè. Byen cheri, pa gen pwoblèm. Kòm se nou de a k ap viv nan kay la, Bondye mete nou pou nou fè byen, n ap fè byen. E n asèpte demwazèl la, n ap ba l yon ti kote pou l fè yon ti tan, epi aprè sa l a chèche wout li. Dakò bebe, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ebyen, pa gen pwoblèm. A wi! A wi! M te di w, e mwen k ap fè koze. M te di w mwen k ap fè koze. Men ni men bèl manmi an. Sa w wè? Men bèl manmi an. Pale avèk bèl mouche. Fanm ou? Fanm mwen menm. Fanm mwen menm. Bon m vin prezante w epi w ap di w ap bay. Sa k pase la menm sa nan menm yo a kanmenm m renmen stil l anpil menn shit. M ta fon fason m jwe song sa li bèl anpil m renmen stil li. Patron m balo patron. Balo patron. Patron mwen gon bèl ti fanm ki vin la patron sa ti fanm sa ye pou menm patron. Ti fanm nan pa anyen pou mwen non menn. Senpleman madanm mwen ki t al nan mache la ki parèt, ki vin avè ti dam nan, rantre avè l la, t ap esplike m ke l pa gen fanmi, li pral fè 2 jou nan kay mwen an la. Oh patron m panse se fanmi w la patron oh bèl ti fanm wi, ti fanm sa fò li ta konn deplase kanmenm. Ou gentan renmen fanm nan? Ah monchè patron, m ap di w konsa patron. Bon kounya fanm nan antre la, jan w fè gentan renmen? Ah monchè, mwen di gade manzè kapote 7 mwa epi pwoblèm. Men gade non, m pap ka dakò sa non paske w ap viv la, fanm nan ap viv la, m pa ta vle pou gen pwoblèm la, ou konprann. Ah patron, ki pwoblèm ki pral gen patron? Ki pwoblèm ki pral gen? La pa ka gen pwoblèm ladann. Ou renmen fanm nan, just. Ou renmen fanm nan? Ah monchè. Sa vle di ou ta vle gen l? M ta vle gen fanm nan depi la menm patron. Ebyen, pap gen pwoblèm. Mete may pou pran fanm nan pase fanm nan pa anyen mwen la, li nan kay la. Ou nan kay la, l nan kay la. Jere sa. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mete may. Pa gen pwoblèm patron, m fè tout bagay. Se Regista. M byen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. Ok, pa gen pwoblèm. N ap wè ankò. Yo, m ap vini, m ap vini. Ok, papa. Yeah. Ah, sa bebe, kòman ou ye? Anfòm? Kòman ou te pase jounen an? Ou te manje? Wi, bebe, wi. Sa ou te manje la? Wi, yon ti bagay posi. Ah, bon mwen, ki manje posi, bebe? Ou konnen depi lòt fwa m pa wè w. Jis, m ta rele w, epi w fin pase ti moman sa avè m, ou konnen cheri. Ou konnen sa ou pa envi. Alèz. Se serye. Ah, bebe, m vin remake yon bagay nan ou e ke m pa rive reyalize sa. So, ou se sèl moun, depi m konnen m ap fè renmen, ki fè kè m bat fò e ke m pa ka viv san li konsa. Serye? Se serye. Se pou la premye fwa. Ou vle m montre w sa? Yes. Hein? Wi. Ou vle m montre w sa? Wi.